Mezanmi, ban m rele Rose. M gen lontan m pa tande l. Ban m rele l. Ti manje sa pa twò mal non. Ban m rele l pou m ka fè l vin fè yon ti manje ansanm avè m la. Epi m gen de ti zen m a tou ba li yo. Kiyès k ap deranje m la pandan m kouche la? Alo? Bonswa. Kiyès sa? Widoo? Ah, madam, kòman w ye la? Dat m pa tande w cheri, sa w fè? Rele m rele w la wi, m nan yon restoran la m ap rele w pou w vin manje ansanm avè m. Ou konnen nou gen lontan nou pa pale, pou m ka tou ba w yon ti blag, pou m ba w yon zen pitit m te gen pou m ba ou lontan. Rive kote w? E kibò, kibò w ye la? M te byen anvi wè w. Ebyen dakò m ap vini cheri. Dakò, m ap tann ou. Lè w rive w a rele m. Dakò. Bonjou mesye dam. Bonjou madam. Kijan m ka ede nou? N ap fè kòmand yon spaghetti, yon pepsi. E ou menm cheri, sa w ap pran? M ap pran yon pepsi. Ebyen dakò. Bagay nan mwen ki rele plastik, m toujou pran plastik. Ok? Merci. Li pa vini, m bezwen l tèlman, koze sa tèlman cho la, m pa menm ka kenbe l pou kò m. M rele l li pa vini. Oh, sa gen konsa w ap pale pou kò w madam? Bonjou. Dat sa m rele w la, kòman w ye la, mwen pa salye w. Ou tèlman fè m sote paske m wè w ap pale pou kò w. M panse w fou wi. M tèlman enpasyant, m santi m pa ka tann non. Sa w bèl konsa makomè. Dat m pa wè w la e mennen w ap mennen wi. Wi, e pou zen sa m rele w la wi. E pou zen sa. Koze m papa men mwen. Vye mawozo pitit sa. Bon sa w regle menm papa, sa k fè w bèl konsa pitit. Ou genlè pa tande sa m di w, yon mawozo m genyen k ap okipe m. Bon m se nou pitit. Ebyen mawozo sa yo, yo lage nan peyi a. Ou gen youn tou? Tande koze. Lòt jou m kontre avè youn la. Pitit nèg sa tèlman ap depanse m sezi. Bon, e anvan w pale ban m di w non, kisa w ap bwè la? Kisa w ap manje? M ap bwè yon byè, yon prestige. Kote moun k ap sèvi an? Yon prestige. Ou mèt tou al a sa m ye nan fi. Ou mèt tou pran sa. Dakò. Wi. Pale m de mawozo a non. Pitit, m gen mawozo, mwen an kontra ak mawozo sa pitit. Mawozo pa wè lòt moun li renmen se mwen. Pou m di w makomè. W ap byen pase. Bon, m p ap ba w manti. Plis ke byen pase. M p ap ba w manti. M pa gen pwoblèm bil kouran, bil, tout bil mwen peye. Epi, byen swa, m pa nan pwoblèm. Depi m rele l, ou konnen, lè yo mawozo konsa, yo renmen lè w ap di yo papi, w ap di yo cheri. Depi m ba l yon kout cheri, yon kout papi, lè m gade lajan vide sou mwen. Mezanmi. Pale m de pa w la non, kòman l ye? Bon. Wi, di m fi. Nèg sa pa vle kite m al travay. Li ban m tout sa m bezwen. Byen ke m gen E pou te se, wè, ou pa zanmi m vre non, e pou se sekrè sa pou ou sèl. E a wè mwen m pataje. Ban m rele nèg la pou m montre l. Padon, ban m di w, li pa konn si m gen mennaj mwen, mwen k konn si m gen mennaj mwen. Men, mawozo a te ka wè m ki pa pou pa. Ban m rele l pou ou. M ap rele l pou wè. M pral fè l peye. Mwen pa m nan pa la. Sa se w ap bwè, m pral fè l peye toujou wi. Se vre? Wè m rele l. Yo bòdè, di m sa w jere non papa. Yo pa regle non frè. Tou senpleman nèg ap pran kou frè. Nèg ap pran kou men. Pa sèl kou an pran non. Konbyen fanm ou gen kounya? Yo m pa ba w manti kounya m gen 2 bèl moun men. 2 bèl moun? Yeah. Mwen m son sèl fanm m gen wi. Ki sèl fanm w ap pale de la men? Yo ban m koute sa men. Waw telefòn mwen ap sonnen pou ti moman. Yeah. Waw. Yo yonn nan medam yo bèl fanm mwen k ap pale la shit! Bebe. Alo Cheri kòman w ye la? Yeah. Kouw ye la? M nan restoran an ki pa two lwen lakay mwen an. Vini non, vini m pale w. M bezwen prezante w yon zanmi m lè fini tou ou konnen m bezwen w. Vini non, m ap tann ou. Vin kote w kounya? Pa gen pwoblèm cheri, m ap vini rapid la. Dakò bebe? Ok. Se pa ti vitès la, li pa ka Depi w tande m di cheri sa l ap begeye nan telefòn nan la, l pa. E konsa yo ye. Yo, w ap wè moute m fanm sa Fò w avè m menm monchè, m pa kraze pou w gen nan. Yo ap fè djòlè w di w gen yon bèl fanm moute w fanm mwen. Jodi a m pral moute w li frè, ann ale non. M kòmanse enpasyan, pa nèg la pa vin pou dat sa m rele l li pa vini. Gade m non Rose, gade m, kòman w wè m? Ou wè m bèl? Oh, ou vrèman cute. Nèg sa renmen lè m chame l paske li renmen lè m bèl e sa k fè li depanse pou sa. Ou wè m bèl? Wi. Ou wè lè l parèt la m ap enpresyone l? Bonswa cheri. Bonswa bebe, kòman w ye? Anfòm. Pou dat sa sa w t ap fè? Cheri, ti gon ti pwoblèm nan lari a. Ou konnen lari ap ban nou deja. Ou pa manti ou menm nan. Tout bon bebe. Makomè m ap prezante w mennaj mwen an. E moun sa se li pou ou? Men cheri m ap prezante w makomè m. Moun sa se li pou ou? Moun sa se li pou ou? Makomè m. Cheri sa w fin fè la? Ou rekonèt li? Mennaj mwen an. M panse e patnè sa a w ap pale m de li wi. Poko, poko, kanpe la. Èske w rekonèt m? Sa w vin fè la? Zanmi m, m konnen w te di m moutre m mennaj ou. Moutre m li men. Poko, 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 nou kòmanse gate sanm. M vrèman pa konprann. Ban m eksplike nou, ban m eksplike nou. M pa konprann sa k ap pase a la. Sa w pral eksplike la? Ban m eksplike nou, tande. Moutre m mennaj ou an la men. Kiyès nan yo? Menm kite w papa. M pa konprann, m pa konprann sa k ap pase la. Se pa mennaj Nacho a sa? E pa li kap ki nan zen la? Banm rele l. Oh cheri, sa w pa fè konsa. Non cheri, m twò byen avè Macho, m pa ka kite sa, m pa ka, m pa ka. Se vre byen avè l, men ou pa sipoze rele nan telefòn ti li sa kap pase mennaj li. Men ok cheri, fon ti tann mwen, m al fon ti pipi. Dakò. Alo cheri. Dakò. Mwen sou mwen. Dakò map vini. Ok map vini la rapid. Map koute sou yon ti tan. Dakò cheri. Anfòm. Wi Alex sa se ke medam yo byen kontan wi. Gen moun anndan? Yeah. Men dakò. Ann ale, ann al gade pou nou wè sa kap pase la. Ann ale, ann ale. Yeah. Dakò. Wi, eksplike m sa k ap pase a. M pa konprann fè a, m bezwen konnen fè a. M ap tande w wi. E pwoblèm sa m gen avè l? Mete w sou mwen pou pale, konprann m bezwen konprann sa k ap pase a. Tande medam, ban m di nou yon bagay. Nou pa tande, tande. Makomè. Oh cheri, sa gen la hein? Pa mwen bagay non pa pale anpil diskisyon. Non cheri, e mesye sa ki annik Mesye sa konnen nou chita la n ap pale li vini la l ap vin fè yon pakèt estè. Mwen m ale, makomè m ale. Mesye hein? Wi, li annik ap fè diskisyon, m pa menm rekonèt li. Mesye sa ye la. Misye wè sèjan sa, misye a. Ah konsa nou fè l? Wap kite mawozo. Ou sot kite de medam ap bat ou. Sa ki mal la? M depanse, men la te kò banm pa depanse non. Pa di non renmen men yon ti bon pa byen fè non mesye dam. Bon e mawozo ye, se yon mawozo kap jere. Ou depanse tout kòb sa ou pa fon ti bo pou yon fanm menm? Lavi se lavi. Monchè antouka pa dekouraje. Pa dekouraje misye tou soti nan sa w ye a papa. Kouraj wi bro. Bagay la konsa li ye. Janm gen fanm nan vim ankò mesye pou map depanse lajan konsa ankò. Kisa m.